vwazen. Ki mele m gen vaseline? Sa m fè pou ou? Sa m fè pou ou? Nèg ki afè vaseline w ap mete m la menm. M pa nan vaseline non menm. E a lubrifiant m sèvi, m pa nan vaseline. Men lòt la di Martine Moïse, Martine Moïse gwòs. Bon mezanmi. So who cares? Afè pa moun nan men. Yeah. E ah, ba yo anpil. Ba yo anpil, ba yo anpil. On festival konsa, ba yo pa òganize, ou konprann? So, mwen se ke a de wè Greg Promo la. Pa vin record la. Pou al poste, al fè zen. Sa nou gen a Darline Desca? Darline Desca fè pa nou. So, m ap salye Rutshelle men. E Rutshelle, yè m t ap gade li. Rutshelle son full package, nou konn sa? So, Rutshelle son atis. E ranpli de bagaj. Ranpli de bagaj. M ap gade pèfòmans li an yè. E nan zen yo bezwen mete m, w ap swiv, w ap swiv, w ap swiv Kloti. Nan zen yo bezwen mete m wi. So, m panse ke bagay Florence lan, li pa fè sans ditou. Kòmsi, m pa vle kòmsi pou moun yo panse m ap defann yon moun. M p ap defann yon moun man. Kòmsi, lè Florence kòmsi deplase VH1, a men John Kerry Street la, m bay vag. Pral gen zen! Nan vil la. John Kerry Smith nan zòn nan. Greg Promo nan zòn nan. Oh, m pa ka di nenpòt bagay. Nèg sa yo, yo tou ap rekòde otomatik. Tonnè boule m! Apre live sa, m p ap nan zen, m p ap nan pawòl anpil, pase depi w tande John Kerry Smith! Mèt zen an, Greg Promo, papa zen an, m garanti nou apre live sa, m ap nan cho anpil, yo pral rekòde tout sa m ap di. So, m ap fè trè atansyon jodi an avèk sa m ap di pou evite dè dega. A wi, yè swa nan festival la, gon bagay m wè. Mesye, nèg yo pa konn byen a moun vre non mesye. Nèg yo pa konn byen a moun. Mesye, veye fanm nou! Veye fanm nou avèk atis ayisyen. Nèg yo pa konn byen a moun mesye! Wi! Nou k ap pran lang isi. Wè monchè. Antouka, nèg yo pa konn byen a moun. Atis isi pa konn byen a moun vre. Non. Sitou lè nèg yo nan festival, gon bagay yo rele after grog. After grog la se aprè dalkòl wi papa. Nèg yo pa konn byen a moun vre non mesye. Medjy enposib wi. Richard Cavé fè koze. Antouka. Bref, li bonè toujou. E m jan m di nou an, m ap evite pwoblèm. Paske gen bagay ke m pa ka di, bagay mwen m pa nan bay zen mwen menm. Lè m vin la, m vin pale de pwogram mwen, m pale de aktivite mwen, de pèfòmans mwen, de sa m renmen, sa m pa renmen, but bagay zen, bagay Greg Promo, John Kerry Smith, ou konprann? Jeanne Douze pa jere zen. Jeanne Douze li menm. Salye madan zanmi m k ap pran lang a mennaj li yè swa. Mechan. Epi li wè m li ap gade m nan je. Kòman l ta kouri. Medjy enposib ou fè koze nan koze yo. Oh Letènèl. Nèg isi pa nan rans. Atis ayisyen pa nan kaka. Veye fanm ou avè yo. Ti festival byen poze konsa. Dega nèg sa yo fè nan backstage. Moun ap pran lang sou konn se kout epe. Se fwing! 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 Nèg yo fè koze nan koze moun. Mechan. M pa gen pou m fè fanm mwen konfyans avèk pyès atis. Pa fè fanm nou konfyans avèk atis ayisyen. Yo nan otèl la nan labi a, y ap bay blag, y ap bay blag epi y ap al pran nimewo manzè. Di manzè nan tèl chanm. Ah! Wòlè mesye, nan kraze m. Podyab ti kòkòt la l fèk rantre bò isi a. Sa yo rele tren enprevi. Wouy! Ok. Jan m di nou an.